Bondye t konnen. Ok, mèsi bokou. Dakò, se mwen m rele. Ou menm, madanm, ou menm kòm mèt fanmi, lè w ap gade kadav ti jèn sa. Oh, sa fè mal cheri, sa fè mal. Paske m gen pitit tou, men yon grenn mwen genyen. M gen lòt toujou. Sa fè m mal anpil. Se kounye a m ap gade l la. Kounye a, e legliz mwen soti m vini m ap gade l. Sa fè m mal, sa te ka rive m tou. Daprè ou menm, èske ou panse se. Ou menm kòm jèn fi, lè w ap gade yon jèn fi atè an konsa, sa sa di w? Bon, mwen. Poze! Jan n ap gade a la, ta Oh bon papa! Ay! Ay! Ma chérie m kote? A Letènèl! Sèm nan sot fè filo! Li sot fè filo! Li fèk sot konpoze nan filo! Kounye a li poko pran rezilta! Yo rele m yè! Yo fè m pale avè l! Yo mande m kòb! Kounye a mwen di konsa, mezanmi, papa m s on malere, mwen pa gen lajan non, mwen poko gen kòb la, men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo, pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre, li vin rele m, li di, oh m pa ka tann li di non. Oh nou pa gen kote pou nou kenbe moun! Nou pa gen kote pou nou kenbe moun! Mwen di e vre! Ou pa gen kote pou kenbe moun, fè m gras la non! Fè m gras la se sèl ti sè m gen! Silvouplè fè m gras la! Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk, demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie ou manje? Li di yo te bon mwen, mwen pote kòb la pou nou. M di enben oke prensès, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jak Woumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a rele, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al kay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a mennen men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie, mouch ap kaka nan bouch ou chérie. Oh princesse mwen an. Ma chérie, m ap pote mèt mwen. Kite m, kite m, kite m, kite m. Cheri pa dekouvri cheri. Ban m fè foto princesse mwen non. Se li m gen wi. Depi ki jou li disparèt? Depi jedi. Yo te mande nou 100 000 dola. A tout nou di n ap bay 15 000 dola, yo tiye l. Se ti sè w? Ma princesse mwen ti sè m. Ki laj li genyen? Li gen 22 ans. Se ane sa l fè filo? Wi, li fè filo, li fè sou konpoze nan filo cheri. Sa vle di nèg yo te kidnape li? Wi, yo kidnape l. Epi ou poko jwenn kòb lan, yo vin tire li, yo lage l la? Wi, mwen di yo demen si Dye vle m ap pote kòb la vini. Mwen ta pral pote kòb la ba yo demen si Dye vle, mwen ta pral voye l pa moncash pou yo. Apa de 100 000 dola, yo te asepte 15 000 dola nan men w? Kounye a mwen asepte, yo asepte, yo di m konsa m mèt bay 15 000 goud. Y ap lage l pou 15 000 goud? Wi, kounye a m ap di demen si Dye vle m ap pote l pou yo. Ou potko ka jwenn kòb lan? Non, demen si Dye vle mwen ta pral voye l, yo te ban m lendi si Dye vle pou m voye l. Kounye a mwen voye l. Kounye a la, epi se nouvèl ou vin pran? Kounye a la nan yo voye se foto a. Sou ki nimewo moun sa kontakte w? Men nimewo a 46 36 se nimewo sim manzè yo rele m sou li se 46 36 78 82 se sou li yo konn kontakte m. Li gon lòt nimewo 39 12 71 34. Sa vle di yo itilize tou 2 telefòn yo pou yo kontakte nou, fè negosyasyon. Pou yo fè negosyasyon. Paran, manman, papa nou la? Non, papa, manman m mouri depi 12 janvye nan tranbleman de tè. Se mwen menm ki gran sè l, se mwen menm lè m genyen ki ba li mwen gon gran frè m. Gran frè m nan pa an Ayiti. Se sèl ti sè a nou genyen, se prensès mwen li ye. Kòman w fè aprann nouvèl la? Kòman w fè aprann nouvèl la la? Se pandan m sou gwoup fanmi an, kounye a la menm nan m ap di mwen pral pote kòb la, lè yo di m pa bezwen pote kòb la, lè yo wè foto ap sikile sou Facebook, ti mout mwen an ki nan ponyèt li a, yo di m konsa, manzè, yo tiye manzè, yo lage l sou pil fatra. Kisa sa vle di w menm? Mwen menm, kisa sa di m? Se paske l ap viv Ayiti! Se paske l ap viv Ayiti! Si l pa t ap viv Ayiti, mezanmi, se sou pil fatra! Filo wi l sot fè! Filo wi l sot fè! Se sèl li m genyen wi! Ma chérie! Atansyon, pa manyen, pa manyen, pa manyen! Jounalis fè travay li, pa manyen. Cheri! De je w. mwen prensès. Ah, cheri. E sa remet mwen bebe. E rad m achte pou ou yo. E amou. E ti kè. M pale w ma chérie. Jan sè w te konn pale w. Poukisa cheri ou leve pou al nan kay nèg cheri. Kounya pou nèg la fè kidnap w cheri. Oh ma chérie. E konsa w ye. Oh, e konsa l fè w. Li tiye w, li blese w. Kounya ou pral koz papi mouri, ou pral banm 2 mò pou m antere ma chérie. Oh, de je ouvè tètè, ma bébé, ma chérie. E sanble moun yo bat anpil wi sè. Ma princesse, gade sa yo fè l. Oh ma chérie, ma beauté! Ma beauté! Ma beauté! Se li m genyen! Se li m genyen wi Jezi! Pa gen lòt sè non! Pa gen lòt sè non! Pa gen lòt sè non! Gade ki kote sè l vin mouri sou vil ba atè a! Oh ma chérie! Ma chérie! Fè nou wè nan ki eta peyi nou ye. Sa se yon jèn demwazèl ki fenk sot fè filo, ki fenk sot konpoze nan bakaloreya mezanmi, ki poko menm pran rezilta, ke yo te kidnape, yo te mande yon sòm de 100 000 dola ayisyen, ke paran l pa t genyen pou te jwenn, men yo te vin diminye l a 15 000 goud mezanmi, a 15 000 goud, kote ke yo te bay dèle lendi pou paran timoun sa te bay kòb lan, malerezman yo pa bay kòb lan e yo tiye li, yo jwenn li mouri. Eske nou wè mezanmi nan ki eta ke peyi sa pa bon mezanmi, ensekirite ap tiye.